Èske ou te konnen ke genyen Ayisyen ki travay kòm misyonè, menm jan avè m? M pa pale de Ayisyen ki ale nan misyon, menm jan nou konn tande nan peyi a, tankou yo ale andeyò nan yon lòt vil, epi yo al fè yon misyon, epi yo tounen. Non, m ap pale de Ayisyen ki te ale nan yon peyi etranj pou pote levanjil. Ou pa tande sa deja? Semèn sa a, m te gen yon eksperyans ki te tèlman enteresan, ki te konferans misyonè nou nan seminè la, ki se yon bagay nou fè chak ane. Men ane sa a, nou te gen yon chans pou nou te ka wè, pa rapò avèk Zoom, teknoloji a, pou nou kapab wè kèk misyonè k ap sèvi aktyèlman nan yon peyi nan Afrik. E mwen se misyonè va depi 2006, 2007 e 2008, m te vini definitivman avèk madanm mwen o Senegal kòm misyonè. Aprè sa, genyen lòt ministè kote mwen ale nan lòt peyi tankou Togo, Mali, Kotdivwa, Kongo, Benen, al fè yon ansèyman nan leadership. Esansyèl ministè a se la l ye wi. Ayisyen yo gen avantaj ke mwen menm pa genyen, sitou avèk lang nan. Mwen menm, m te grandi nan yon sèl lang, se angle. Se nan angle m te grandi, men ou menm, antanke Ayisyen, ou te grandi nan de, kreyòl avèk franse. Sa vle di ke pou aprann yon lòt lang, aprantisaj de lang nan, se yon bagay ou menm gen eksperyans ladan deja. Epi tou, gen plizyè peyi ki bezwen levanjil la, se peyi kote moun yo pale franse. Si mwen menm te ale kòm yon misyonè, m t ap bezwen pran tan mwen pou m kapab aprann franse. Ou wè m gen kreyòl, men m pa gen bon franse. M ap ka konprann kèk, men m pa gen bon franse. Men ou menm, ou gen bon franse deja. Ou gentan pi lwen de mwen nan kesyon lang. Sa fè ou gen avantaj ke mwen menm pa genyen. Pandan w ap tande sa, ou ka di, Luc, li pa fasil. Li pa fasil pou yon Ayisyen vwayaje. Li pa fasil nan kesyon kòb. Epi m t ap di, wi, ou gen rezon. Li pa fasil. Sof m t ap di, nou sèvi yon Bondye ki pa gen pwoblèm kòb, ki pa gen pwoblèm viza. Nou sèvi yon Bondye ki gen tout pouvwa. Li ka fè sa li vle. Sa vle di, si li vle voye w, l ap voye w. Bezwen nan gwo wi. Kounye la, aktyèlman, pandan w ap gade m nan ekran sa a, gen plis ke 2 milya de moun nan lemonn antye ki pa sèlman poko mete konfyans yo nan Jezi Kris. Men m ap pale de moun ki pa konn ke Jezi egziste. Yon gwo bagay wi. Men Bondye klè, li te ba nou yon tach. Tach la, kisa li ye? Se pote levanjil la nan tout nasyon yo. Epi si n ap akonpli tach sa vre, n ap bezwen tout frè nou yo, tout sè nou yo, mete men yo nan travay la. N ap bezwen moun ret fidèl nan lapriyè a pou mande Senyè a voye plis moun nan lòt peyi yo pou pote levanjil la. N ap bezwen bay kòb pou tach la. Epi kounye la, aktyèlman, gen yon òganizasyon ayisyen ki rele Vision de Antioche ki li menm deja ap travay sou sa. Pou plis ke 10 an, yo deja voye misyonè nan Senegal, gen omwen 6 misyonè aktyèlman ayisyen k ap travay nan Senegal. Epi n ap bezwen moun ki dakò pou di, wi, Senyè, si w vle m ale, m prale. M pa konn si sa se ou menm, men monchè, tach la gwo. Gen anpil moun kounye la ki poko mete konfyans yo nan Kris. Gen anpil moun kounye la ki pa menm konnen ke gen yon Kris ki egziste, ki kapab sove yo, ki kapab ba yo lapè nan lavi. Mèsi anpil dèske ou te gade videyo sa a. Si ou ta renmen pou mwen fè plis videyo konsa, ou kapab abone anba epi voye mwen yon mesaj anba nan kòmantè la pou fè m konnen. Mèsi anpil, ke Bondye beni w.